sa a, si m ale, m prepare tèt nou pou nou pa de kretyen routinye e dezòd. Non! Lòske n ap chèche yon di, Moyiz t ap fè 40 jou nan mòn nan, sa k fè yo peche. Moyiz se yon moman de priyè, l pa sa pou l fè tout tan sa a, men lefètke Moyiz nan laprezans, sa m ap pale la akonpli nan Bondye, ki dwe ale lwen, se moun sa a k ap tande sa m di kounye a, k ap pran l. M konnen sa m di a, m pa di l pou tout foul la. Paske gen moun, depi l jwenn soup la l fini. Li gentan bon. Paske li menm, li pa gon ministè Bondye pral ba l mennen. Li pa gon apèl pou ke li fè dè choz ekstraòdinè pou Bondye. Li sèlman la pou l al nan syèl. Li ka akonpli dè choz òdinè. Moun sa a, ale pi pwofon ak Bondye p ap enterese l. Men ou menm, men ou menm, ou menm, humm. Konsekrasyon ak Bondye dwe ale pi lwen ke sa w ba li la. Bondye ap tann plis nan men w. Bondye gen de jou l ap egzije plis nan men w. Pa goumen ak moun ki pa ka fè 3 jou jèn. Pa goumen avè l. Li pa kapab. Li pa gen egzijans pou sa. Men se ou ki gen egzijans lan. Se ou malgre ou fè 3 jou a ou santi w koupab. Ou santi w ta dwe fè, ou ta dwe fè 5. Ou santi w ta dwe fè 7. Se ou k koupab. Men li, si l fè 6 è pou midi, li gentan twò bon. Se dimansyon kominyon l ak Bondye sifi. Men ou menm, Bondye pral lwen avè w. Ou menm ki son Moyiz, se 40 jou l ap tann ou. E m vle nou abitye a langaj Bondye. E ke zòrèy ki soud yo, ke aswè a gon aplikatè espirityèl ki pase nan yo. Paske nou pa ka kondane pou n ap fè levanjil e nou kondane pou n ap li Pòl, Pyè, Pòl, Pyè, Pòl, Pyè, Pòl, Pyè. Jamè nan istwa nou, yo pa janm ka ekri non nou tou. Moïse dit, je veux me détourner pour voir quelle est cette grande vision. Et pourquoi le buisson ne se consume point. Verset 4. L'Éternel vit qu'il se détournait pour voir, et Dieu l'appela du milieu du buisson et dit, Moïse, Moïse. Et il répondit, sa k fè l ka reponn? Paske l, Amen. Gen de fwa Bondye konn rele nou pa non nou nan dòmi. Nou reponn, nou konn mande se yon lòt moun ki rele nou. Gen de fwa nou tande vwa rele nou klè. Samuel! Bondye pa konn pran tan non pou l ap di pastè Samuel, sè Nadège. L ap di Nadège! W ap tande Bondye rele w konsa. Samuel! Nadège! Myriel! W ap tande yon vwa k pale avè w. Gen de fwa vwa a ka fò, gen de fwa vwa a ka dous. Ou k ap tande vwa l. Moyiz nan vizyon an, Moyiz wè bwison an, Moyiz tounen pou l al wè. Tèks la di, se pa lòm k ap pale avè m. Bòn jounen. E si menm pa aksidan menm li ta di l fè yon transfè pou ou. Gade non, jwa a vin plis. Dayè yo di non se bèt li te mennen nan manje. Sa vle di nou rann nou kont istwa. Li pa dakò Moyiz apwoche pi pre l san l pa ranje defo yo, men l vin vizite Moyiz ak tout defo a. Paske l konnen si l pa vin vizite w, gen de. E ou pa twò malouk a tout eta w ye la pou Bondye transfòme lavi w. Lè prezans li nan vi w ap vin pi bon. Èske legliz la avè m? Li di, Je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Moïse se cacha le visage, car il craignait de regarder Dieu. Moyiz t ap gad bwison an, li te wè se yon bwison, men se pa t bwison ki te devan Moyiz, se manifestasyon de Letènèl nan yon aparisyon. Dye vizite w nan yon fòm moun. Dife a w wè a, se pa yon dife li ye, se Bondye ki desann nan fòm dife pou l vin wè w. Lè Moyiz tande se Bondye, Moyiz di, m ap mouri. Moyiz met tèt li atè. Men w p ap mouri, paske se Bondye ki manifeste l vin chèche w. Se paske w gen di, Moyiz, m wè soufrans pèp la ap travèse ann Ejip. M tande kri opresè yo, moun k ap tòtire l yo, fè l ap pouse. M konnen ki doulè y ap konfwonte. Men m desann pou m delivre yo anba men Ejipsyen yo, pou m fè yo kite Ejip pou yo monte nan yon bon peyi, yon peyi kote lèt ak myèl ap koule, nan peyi kote Kananeyen, Etyen, Amoreyen, Ferezyen, Evyen, Jebizyen yo abite. Voici, les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi, et j'ai vu l'oppression que leur font souffrir les oppresseurs. Maintenant, va. Bondye p ap vizite w paske l gen foli vizite w. Lè Bondye vizite yon pèp, se pou l al akonpli yon misyon espektakilè. Bondye pa chache figi pèsonn. Bondye anvi pou l ba w yon dimansyon ki pi elve. Non! Se pou w ka al akonpli yon misyon. Sa k fè Bondye desann vin kot Moyiz? Pa mande Bondye pou l vizite legliz pou nou ka toujou vin adore anndan legliz la. Non! Bondye pa gen pàn adorasyon nan men nou. Bondye gen pàn pou moun ki poko ka sove yo, pou bandi k ap mouri k pral nan lanfè yo. Ti de levanjil òdinè nou genyen an p ap ka sove yo. Ebyen fòk li vini nan yon lòt dimansyon pou l fè n al sove jan de moun sa yo. Se pou sa Bondye ap vizite nou. Li di Moyiz, m vizite w jodi a. Se pou w ka ale. M vle delivre Izrayèl, men se pa mwen k ap desann pou m delivre l. Se avèk men w. Bondye beni w. Bondye beni w. Ou santi pou m di byenneme, ou wè gen moun nan fanmi nou ki malad, se pa paske Bondye pa vle geri l, men Bondye p ap janm desann nan syèl la li menm, ni l p ap fè zanj vin fè l. Li p ap voye zanj vin touche moun nan pou geri l. Se legliz la l vle itilize. E se ou menm nan fanmi an l vle itilize pou fè sa. Bondye beni w. Bondye beni w. Sou latè gon pakèt ka n ap mande Bondye pou l gen pitye pou yo. Bondye gen pitye deja. Men se ou menm Bondye ap tann. Li vle vizite w pou al fè sa. Tant syèl la pa t ko vizite Jezi. Jezi al nan antèman Jozèf, li pa ka resisite l. Ou enkapab pou resisite dè mò, ou enkapab pou fè dè malad geri, ou enkapab paske w nan yon dimansyon fèb e òdinè. Kriye pou Bondye vizite w. E jou Bondye vizite w, ou p ap òdinè ankò. Paske Lespri l ap ranpli w. E lè Lespri l ranpli w, w ap ka geri moun ki malad nan fanmi an. Ou bezwen yon mèt nan va. Men mèt nan va a, l ap apre yon vizit. Dye vizite Moyiz e l di, Mèt nan va. Men Moyiz tande. Moyiz tande. Youn nan gwo pwoblèm Bondye konn gen avè nou, gen de maladi ke dèzòm de Dye genyen, gen de maladi dè fanm de Dye genyen, de moun ki lapriyè Bondye. Moun sa a, ou ta di kèt men Bondye mechan wi. Kòman entèl k ap lapriyè, entèl ki renmen l, kòman se entèl ki malad konsa? Poukisa gen yon lòt moun ki pa gen tanp Bondye, Bondye kite malad konsa? Ou konn sa k konn rive nan kèk fwa? Se pa paske Bondye vle moun nan malad, ni pou l mouri, men paske Bondye gon kote l, gon pawòl li vle di avè l, li pa ka tande l. Lè yon moun soud devan w pou pale avè l, se yon wòch ou blije voye. Swa l wè wòch la oubyen wòch la pran l, e lè kout wòch la pran l, l ap vire tèt li pou l gade. Gen de maladi k tonbe sou nou, se pa maladi a Bondye te vle ban nou, se yon kout wòch li ban nou pou nou ka vire je nou pou n gade l. Paske l ap pale avè nou, nou pa konprann. Gen de pwoblèm nou ladan l, se yon kout wòch Bondye ban nou. Bondye konn voye moman de priyè nan men nou, men nou pa tande. Malgre nou santi sansasyon an, men nou pa sansib a lega de Dye. Bondye fè nou gon pwoblèm. Li fè.